Jodi a mwen fè yon eksperyans. M ka di franchman m bat bravo pou tèt mwen. Emosyon an jere trè byen e kite m di w, si se te yon lòt fanm, gen moun ki te ka al nan prizon or lopital. Men non, mwen rete nan machin mwen epi mwen gade bèl pitit Bondye ban mwen an. M souri. Aprè, m di, Mèsi wi Senyè. Kisa Egzòd 14 vèsè 14 di ankò cheri m yo? Kayikstore pwen com. Salut YouTube, salut tout moun, se Carole Lucien ki tounen ansanm avèk yon lòt bèl videyo pou nou jodi an. Videyo jodi an, jan nou deja wè nan tit la, mwen vin pale nou de Katie and Widy Bim. Ok, nou tout konnen Katie and Widy se yon koup ki te konn fè yon pakèt bèl bagay pou nou sou YouTube, bèl videyo, bèl prank, bèl challenge, ok. Mwen menm se yon koup mwen vrèman renmen anpil, anpil, anpil. E Pandan m ap mete videyo sa pou nou la, nan pozisyon ke moun sa yo ta rive, ta sanble ke yè aprèmidi, Katie ta al siyen divòs li ansanm avèk Widy. E nou pa egare nou gran timoun, li pòs lan byen avan pou nou vin pale mal anba videyo a. San pli tade, m ap antre Anvan m antre pi fon nan videyo a, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki te kite yon like pou mwen, mèsi avèk ou menm ki te kite yon kòmantè. E mèsi ansanm avèk ou menm ki p ap soti sou videyo sa san ke ou pa fè m kado yon grenn abòne, abòne avèk chanèl la pou m ka grandi, pou m ka fè giveaway la lè m rive avèk 1000 abòne. M ap chwazi 5 moun nan kòmantè la pou m fè kado minit telefòn, ok? Abòne ansanm avèk chanèl la, abòne! Ankouraje m pandan ke mwen m ap pote bèl ti videyo pou nou ak tout prèv. Nou konnen mwen menm, mwen pa vle bay manti sou chanèl mwen, depi m pa gen prèv de yon bagay, mwen pa poste li. Ok, jan m te deja di nou deja, Katie te toujou ap fè pòs sou Instagram li oubyen sou Facebook li, kote ke li toujou ap ba nou ti update, menm ke li pa eksplike bagay yo ak 100 pou 100, men nou gran timoun nou ka konprann tout sa ki ap fèt yo, ok? Ta sanble ke Widy fin pran rezidans lan nan men Katie, epi li mande Katie divòs. Yè Katie te fè yon live kote ke li te di pral Ayiti, mwen pat kwè paske m konnen nan moman maladi sa Katie pa tap janm ale Ayiti, ok? Rete branche, mwen ap vini ak plis detay pou nou nan videyo. Se pou n di tou si fwaye makomè m kraze, se yo 2 a ki lakoz. Koz bagay prank, satan jwenn espas pou antre tou wi. Koz yo te pran bagay serye pou jwèt wi. Satan jis itilize sak pi fèb lan humm. Prank lan poko gen menm 6 mwa depi l fèt. Kòm m poko janm kwè map tann si se pa yon prank yap fè ankò. Nou tande? Moun kap pede fè prank yo, nou tande? Sa vle di ke lè w wè Satan pa kontan lè 2 moun kontan, lè 2 moun damou cheri. Kote li jwenn pou l antre a l ap antre nan relasyon epi pou l kraze sa plat, dayè se sa l renmen, se divizyon, se woy woy, se pale anpil li renmen, depi gon kote gen lapè, l ap toujou chèche yon jan pou l antre epi tou pou l mete divizyon ladan li, se sa moun sa fè konnen. Sa di konsa, m ap swiv paske sa m te tande y ap di a si se sa, mwen tande li pran tout paj Katie yo ki genyen plis moun nan bagay sa si tèlman fè m mal anpil, mwen tou dezabòne ak yo tou wi, Strong ak Widy bay depi monchè si li ta fè Katie sa vre. Gen yon lòt moun ki di li pran chanèl YouTube la tou, epi gen yon lòt moun ki reponn ki di wi, epi gen yon lòt moun ki di kòman fè, kòman w fè konnen se ou Widy te di sa? Ebyen se konsa bagay la ye la sou Instagram, si nou gen Instagram nap swiv Katie and Widy nou ka wè tout bagay. E sa te gentan pale depi nan depi nan dènye videyo Katie te mete a, Katie te di konsa ou te kenbe chanèl la, Katie te di Widy sa. M te fè yon videyo m te pale sou sa deja, se sa fè m pap twò antre ladann. Donk jan nou wè la se konsa bagay yo ye. Sa vle di se konfime relasyon sa pa la ankò, gason ayisyen 98 pou 100 se humm yo bay kè plen humm mezanmi bagay yo bay tèt fè mal se kounya m pap kwè nan tenten yo rele lanmou. Widy gason visye, kotel soti m pa kwè moun peyi Widy soti a gen mès tankou misye. Selon sal di ki fèl kite Katie a, Tout lè lap fè tankou lap fè video fè prank a Katia, li te gentan gen yon bagay anndanl pou manzè. Dèske se pat manzè ki te ki te antrel Ozetazini, malgre Katie te kapab, se pou sal kitel. Kòm se ilegal li te antre, li mouri ti kòl, li fè Katie bal rezidans la enhen, papa chen an, m tap m tap koupe rezidans fè leta. Fè leta Widy a fout m tap fèl kitel deyò. Moun sa ekri bagay la tèt anba, li vle di li tap fè, li tap koupe rezidans lan epi li tap fè leta mete Widy deyò. Twòp vyolans. Antouka, li gen pitit ak moun nan epi li gentan marye. Rezidans kite fèl marye m tap fèl kite visye, gason vòlè. Se konsa moun yo tap reyaji aprè pòs Katy li menm te fè sou Instagram la. E pa gen moun, tout bagay parèt aklè. Sèlman nou gen pou tann Katy. Nou konnen li blese paske li pa t atann a sa, ok, pa gen moun ki ta renmen marye pou yo ta divòse. E jan m te di nou deja nan kòmansman videyo a, yè Katy t al siyen divòs li menm ansanm avèk Widy. Katy te fè yon live ansanm avèk papa l ak manman l sou Facebook kote l te ke l te di l ta pral Ayiti, se pa t vre. Se divòs Katy t al siyen, divòs li menm ansanm avèk Widy. Rete branche, mwen gen mwen konnen Katy gen pou l monte sou rezo sosyo yo kanmenm, Katy pa ka kite YouTube, fò l vin di nou kisa ki pase, li mèt aprè 1 an, 2 zan, lè l fin geri, mwen panse ke li ap kapab ba nou yon bon eksplikasyon de sa, e lè sa n ap di ke mwen menm, mwen te gen rezon, paske mwen pa vle bay manti sou chanèl mwen an, depi w wè m di yon bagay, se konfime, ok. Makomè cheri ou se yon bèl fanm, ou jèn, priye Bondye petèt se pat Widy ki te nèg paw la enhen, lapriyè aji lafwa fè Bondye konfyans epi Bondye ap voye yon lòt moun sou chimenw of course lè youn ale gen youn kap ret tann ou cheri. M plis kwè se yon prank mezanmi li pa ka prank Tout tan sa pou yon prank ta dire? Menm jan moun sa reponn li di, pou yon prank ta dire tout tan sa, mezanmi, li pa ka prank. Moun yo gen bouch mòde, moun yo gen lang a dan pa janm pa mòde, moun yo gen ti pwoblèm nan relasyon yo. Ok, lang a dan pa janm pa mòde, men sèt fwa si, se pa kounya bagay la te kòmanse, si nou ap gade videyo e Katy, kot Katy toujou ap plenyen nan videyo l yo, l ap di gen fanm ki ap koze ansanm avèk Widy, mwen menm bagay sa gen nenpòt 8 ou 9 mwa, se pa kounya bagay sa la, ok. Sa gèlè se resi fen an kote ke yo ta divòse, ok, tout bagay ta sanble fini, paske Katy fè konnen ke pou nou ale, pou nou ba li lòt non pou chanèl li an, pou nou ba li lòt non, chanèl ki rele Katy and Widy Always la, li mande nou lòt non li ka mete sou chanèl la, paske li ap chanje non Katy and Widy Always la, ok, ok, sa vle di tout bagay ta sanble fini, fini, FFI, NINI. E anplis, Widy kenbe lòt chanèl ki gen prèske 100 000 abòne a, Widy kenbe l nan men l. Widy pa bay Katy chanèl la, se lòt chanèl ki Katy and Widy Always lan. Katy pral rekòmanse a zewo pou l fè chanèl la grandi. Nou tande byen, se ba konsa bagay la ye. Mwen menm depi m jwenn ti tèt zen an, m ap pote ti tèt zen an pou nou. E se pa kounya m konn ti tèt zen sa, m konn ti tèt zen an lontan, zen ap epapiye lontan. Rete branche. Mwen wè bagay sa sanble yon prank. Si se pa sa Widy ap peyel chè. Se sak fèm pap bay okenn nèg papye. Paske map fè depòtew al manje saw te kite nan peyiw map swiv toujou. Haha peryòd cheri peryòd. M gen yon lanmou pou Katy son bagay grav. M pa twò konn gran choz, men kòm Katy te pataje yon ti kras avèk nou, kidonk m ka kite yon kòmantè. Kijan gason ayisyen fè ye konsa, menm apa de pou fin fò, apa de pou fin fè yon timoun, yon pitit pou yo ou te gentan pat bon pou yo ankò Jezi humm. Premye kòmantè a enterese m, mwen menm cheri. M pa fin antre w Ozetazini, m fin antre w nan yon peyi epi tou mwen menm. Pou fin ba w papye aprè sa w panse w pi jènjan, ou panse w ka pran lòt fanm, ou panse w ka kite m, ou panse w ka divòse pou al viv ansanm avèk fi w non. Menm menm rezidans sa m te ba ou a, m ap pran l nan men w cheri. M ap pran l nan men w, m p ap kite l nan men w paske anpil gason konsa, yo pa bezwen fi a, yo pa renmen fi a, yo just kòmsi konnen fi a gen rezidans. Epi, yo vini, yo pran pòz yo mouri poul yo, yo rete la, yo rete la, jiskaske rezidans yo soti, depi papye a soti, ti tèt rezidans lan nan men yo, cheri. Yo pran ti tèt rezidans lan, yo divòse ansanm avè w, epi y al marye ansanm avèk yon lòt fi. Lè konsa, doudou m nan, m p ap ba w manti. Gade ti tèt rezidans sa ki nan men w lan, m pa di w anyen. M ale, menm mwen menm ki te ba w rezidans lan, m pran afè m ankò. dakò. Yes, m ap pran l. Menm jan w ka fè m kriye a, m ap fè w kriye tou pou blan depòte w nan peyi w pou w al manje sa w te kite nan peyi w la. Paske se paske w pa gen konsyans. Dayè lè yon fanm ba yon nèg rezidans, se paske l renmen l. Se paske li ta vle fè yon vi ansanm avè w. Se paske moun nan li menm li ba ou tout li menm. Li fè w favè, li ba w ti bout papye a pou w ka travay, pou w ka gen machin, pou w ka gen kay, pou w ka gen tout sa w posede. An w panse w fin pran ti tèt papye sa a nan men m, ou panse se yon lòt fanm ki pral jwi l. En en cheri. Si w wè sa, nou toulède ap pèdi. Gade yon anj ki nan men w. Gade yon bèl timoun, en. Yon bèl ti marabou konsa. Hein? Moun nan fin pase mizè ansanm avè w depi Ayiti, moun nan te ansanm avè w, ok, li te gen dwa pa t gen opòtinite pou l te antre w. Li te gen dwa pa t gen lajan oubyen m pa konnen, li te gen dwa pa t vle antre nèg nan, paske l konnen kiyès nou ye, li te gen dwa pa t vle, malgre w fin antre li ba w rezidans la, l fè sakrifis ba ou l, epi pou mande l divòs pou w divòse ansanm avè l, kiyès nou ye? Se nou menm k ap bouche twou pou lòt yo wi, paske lè nou tout fanm fin konnen se konsa tout gason ye, nou p ap fè l ankò. On nèg ap bezwen rezidans la pou l kòmsi pou l ta fonksyone nan peyi blan, li p ap jwenn li paske nou tout se menm. Depi nou fin jwenn rezidans la, nou gentan wè tete moun nan te blayi, moun nan te gentan pa t gen bouda, pye l te gentan kwochi, bouch li te gentan long, nou pran, li pa t gentan merite nou, nou te gentan wè yon bèl grimèl, gwo bouda, bèl fanm, vant plat. Se li k merite nou. Mwen menm, m pa kache di sa cheri mwen, m ta ka ti, m t ap pran rezidans lan nan men w cheri. M t ap pran rezidans lan nan men w, fè fanm ou ansanm avè l la ba w rezidans. Fè fanm ou avè l la ba w rezidans cheri. Mwen menm m p ap twò pale sou videyo a pou l pa twò long pou nou ka enjoy videyo a. Pa bliye m di nou m gen yon videyo, yon giveaway pou m fè sou chanèl la ki ap byen byen cho. 5 moun nan kòmantè la toujou kòmante pou kapab patisipe nan giveaway sa. Voye manman w, sè w, matant, bèlmè, papa, kouzen, kouzin, tonton, frè, tout moun vin abòne ansanm avèk chanèl la. N ap wè m nan yon lòt videyo. Bye!